Se jan w wè l la la. E tout ti moto sa yo w ap gade a la, se Pewou nou ye. Nan nou Pewou la nan tèminal la. E tout moun sa yo wè w ap vini la, sa se moun Chili yo k ap rankontre avèk nou menm moun Brezil yo la. Epi, ou konprann pou n fè yon sèl la, men nou rankontre Pewou, tout moun Chili a, moun Brezil yo la, nou rankontre Pewou. E depi nou fin janbe travèse fwontyè la, fwontyè Bolivi a Pewou a, nou rankontre Pewou, epi tout bagay cool. Donk, yon pakèt moun la, n ap swiv. E ti moto yo ap antre soti. Tout afè. Y ap pote moun, vin depoze moun. Se konsa sa ye wi. Ou menm ki gen panse pran wout la, se toujou rete konekte ak chanèl la, n ap ba w tout enfòmasyon k ap pase. E talè la nou pral fè tikè pou n kite Pewou. Ou konprann? Nou pral fè tikè pou n antre kapital Pewou, Lima. Apre sa pou n kite Pewou, pou n pran Ekwatè. Ou konprann? Se tout sa yo. E pa neglije, lè w prale nan kapital la Lima epi w ap koupe wout Pewou, kote m ye a la, w ap fè yon jou nan bis. E lè pou rive nan kapital la la, w ap fè yon jou nan bis, apre sa. Oh metro tren wi metropolis. Lima cheri, ay metro w ap gade la. Ou konprann? Kapital Lima, yo resevwa nou an bourik tankou touris. E yo pa konn si se te nan vwayaj nou ye non podyab. Ala radòt. Sa e lè w ap kite Ekwatè pou rantre Kolonbi. Sa l ye? La, se kòmsi syèl la tou kole avèk nou kote nou ye la, wè. E sa k pi fè a, ou malgre ou nan mitan raje, wi, toujou stil gen kouran. Wè li? Se kòmsi nou mèt, nou prèske ka manyen syèl la la. Gon vagabon ki di, e nou tou prè Jezikri la. Sa vle di si nou fon ti ose n ap jwenn Jezikri. Ou konprann? Wè, men anj yo, men anj yo. Sa vle di malgre nan raje nou ye, wi, men stil gen kouran. Bon, antouka.